L'élection du nouveau président de la République pour le temps qui reste à courir a de 60 jours au moins et 120 jours au plus. Li di w ke dans le cas où la vacance se produit à partir de la quatrième année du mandat du président, l'Assemblée nationale, tande byen la, l'Assemblée nationale se réunit d'office dans les 60 jours qui suivent pour élire un nouveau président provisoire. Men toujou toujou second degré. Depite, tann mwen, depite, sa w li la. Donk sa vle di ke eleksyon au second degré a, li nan konstitisyon amande a. Depite, un peu de respect pour vous-même, un peu de respect pour moi-même et très certainement pour ceux-là qui nous écoutent. Ou di mwen, dans ce cas, dans quel cas, ou pale de kote prezidan e vakans lan vin pwononse à la quatrième année. Le président Martelly a conclu ses 5 années. Donk ou pa kab evoke sa mèt la. Non, mwen panse ke, m panse ke, m panse ke, non, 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 yo pa met Privè sou li. Yo mete prezidan Privè sou akò. Kounye a nou gen oblije pou nou retounen a akò la. Ann fè espri akò a mezanmi. Men kolonèl, on bagay m twouve. Fò n fè espri istwa akò a. Kolonèl, nou konfonn akò a. Lè w gade depite a, depi l chita la, konstitisyon l nan men l. Wi, gon diferans. L ap eseye tòde. Pa gen anyen k ap tòde Assad. W ap eseye tòde. Se sa l ap fè. Se sa l ap fè. Men w ap tòde l. Pa gen anyen k ap tòde la. Ou nan yon sitiyasyon eksepsyonèl. Anplis, menm atik w ap itilize yo, w ap tòde yo. Bon, pa gen anyen kòm referans. Non, men tande kamarad, men tande. Atik ke misye evoke a, li pa gen anyen pou l wè avèk ka sa a. Se ale pou Michel Martelly boukle manda l. Men li pa gen okenn ka. Men ou boukle manda pa w la tou. Eskize m. Joe. Ou boukle manda pa w la, sa. Mon chéri, tann mwen. Èske w pèmèt mwen yon minit? Wi. Mwen, m renmen lè n ap fè yon diskisyon pou n onèt, pou n kòrèk. Depite Papillon deside pou l rale yon atik de la konstitisyon pou l eksplike sa l ap eksplike. Pa gen yon grenn pati nan atik li site a ki koresponn a ka ke n ap pale a. A ka ke n ap pale a. 160 e 120 jou a, se lè prezidan an pa la pou yon rezon kèlkonk, li pa rive fin fè manda l la. Le premye minis assume. Le premye minis assume le gouvernement et sa tâche c'est d'organiser les élections entre 60 et 120 jours pour le temps qui reste à courir au président qui n'est pas là. Colonel Rébu. On n'est pas dans ce cas parce que le président Martelly, excuse-moi, ah, mon chéri, pa fè sa. Ok, allez, allez, Se yon nèg kòrèk, wi, pa allez, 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 allez. Le président Martelly a fait ses 5 ans, sauf qu'il n'est pas arrivé à réaliser les élections. Sa k vin mete nou anndan yon ka ki pa prévu par la Constitution. Yon ka espesyal. E kounye a, n al chèche yon antant e nou siyen yon akò. E kòm mwen te toujou di l, les seules vertus de cet accord, se 1, pèmèt prezidan Martelly sòti, pa sòti dans le déshonneur. De fason onorab. Ce que je regrette. Li sòti de manière honorable. Privè pran makò l pou kont li. Sa ke m regrèt. Sa yon bon bagay pou peyi a. Privè pran Dezyèmman. Sa ke m regrèt. La, m pa ka di sòti de fason onorab. Quelqu'un qui a failli à sa mission. Non, non, bon, la fè diskou. La fè diskou devan Asanble Nasyonal. Nòmalman pou sa nèg sa yo fè nan peyi a, se kouri pou te genyen. Assad, sòti moun refize granmoun, m ap pale. Non, li pa ka onorab, kolonèl. Non, li sòti, men li pa ka onorab. Non, bon, ok. Men antouka, sa ki te kab rive. Wi, li evite l. Kas pa rive. Li evite l. Kalòt, kout wòch, Kounye a l ka al nan plaj. Kout chèz ki te kab voye pa fè. Li sòti, li rantre lakay li, e kòm sitwayen jouissant de tous ses droits civils et politiques, li mache de pwent ri Metodis la lakay li avèk tout popilasyon. Nou tout kontan. 1. Dezyèmman, pa gen vit machin ki kraze, pa gen moun ki mouri, pa gen kay ki boule. Mentnan, l'entente qui a été trouvée a été trouvée. Dayè, se nivo de tolerans nou kòm Ayisyen, wi, ki fè peyi a rantre nan trankilite avèk akò sa a. Yo di se yon akò ki siyen ant kiyès? Les signataires. Le président Martelly. Pouvwa egzekitif? Non, se pa pouvwa, pa di pouvwa egzekitif. W a tonbe anba anpil atik. Le pouvoir exécutif son association du président et du gouvernement. Fòk yo tou lè de ta siyen. Absoliman. Akò sa a pa al devan gouvènman. Absoliman. Donk gouvènman Paul la pa konn anyen nan afè akò sa a. 1. Dezyèmman, le parlement haïtien pa konn anyen nan afè akò sa a. Se antre de. Ki palman ki pa konn anyen? Li pa konn anyen nan afè akò sa a, paske lè akò a fin jwenn, fò l ta al devan lè de chanm separe pou yo chak te bay apwobasyon yo pa yon vòt. Pa gen youn ladan ki te konteste akò a. Sesi. Yo pa t konteste akò a. Mèt la, mèt la, mèt la, atansyon, ou tande, ou tande depite a di m, e li menm depi w pale se atik li l rale. Wi, se atik mwen. Mwen menm se atik pa m m ap rale. Rale atik yo, kolonèl, rale atik yo. M ta renmen rale atik yo, kolonèl. Sof ke depite a l ap tòde atik yo. Rale atik yo. Atik ou a bay tò a tout tèz w ap defann nan depite. M konprann sa. Bon, mentnan, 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 se ke nou trè bon nan deba, trè bon nan divèsyon. Se ke, non. Sa se pa divèsyon. Excusez-moi, depite pa fè sa. Depite, ann pa joure. Ann pa joure. Ann agimante. Manda Privè fini, kolonèl. Donc tu es à bout d'arguments. Voilà. Privè fè 120 jou. Mwen pa pale w de sa. Nous avons signé, même pas un accord. M pa byen etale sou C'était une entente. Une entente pou evite deblozay, pou n jere peyi a. Li rive fèt. Prezidan Privè efektivman nan papye ke l te siyen an make li gen 120 jou. 120 jou a poko fini. 120 jou a rive. Ebyen. Mentnan li di si gen yon pwoblèm kèlkonk, Li ret lakay li. Lasanble nasyonal gen pou l pwononse, pou l reyini, pou l pwononse l. Pwen. E sèl pwen sa tou. Se a se pwen la qu'on y est et il appartient à l'Assemblée de se réunir et de prendre les décisions en leur âme et conscience à tous les députés, à tous les sénateurs qui sont là. Li pa ka gen 2 manda swivi. Ou konn ki diferans ki gen ant mwen avè w, kolonèl? Non, non, nou pa fè konparezon de pèsòn. Wi. Nou pa fè konparezon de pèsòn. Wi. Ann pale nan sa n ap pale a. Dakò. Ou menm ou se yon analis k ap entèprete, k ap di pèp la sa pou l panse. Non, m pa di pèp la sa pou l panse. M pa t ap janm oze panse ke m ta gen dwa. M pa ta janm oze panse ke m ta gen dwa di pèp la sa pou l panse. Antouka, mwen menm. Non, entansyon sa w prete m nan retire l mwen, depite, silvouplè. Mwen menm, m gen yon diferans fondamantal avèk ou, se ke mwen menm pèp la mandate m. Se evidan, se evidan. Li mandate m. E li ba w, e li ba w yon kote, li ba w yon kote pou w pale e pou w vote en votre âme et conscience. W ap chichote nan zòrèy prezidan, ou ka ba l konsèy ke w vle. Bon konsèy, move konsèy. Mwen menm, menm nèg k ap chita sou syèj la madi e k ap deside o non de la Repiblik, se le depite. Se pa ou menm. Men on est d'accord. Men, men la, nou pa diskite de sa, non. Bon, sa va san dire. Nou pa diskite de sa, non. E w ap, se de bagay mwen m respekte an Ayiti, se jij avèk palmantè, paske se en leur âme et conscience. Konsyans dwat ou konsyans erone, leur conscience. Ou konn sa k kreye pwoblèm sa nan peyi a? Di mwen. Mwen menm, m etidye politik. M etidye politik nan yon peyi tankou la Bèljik. Radyo, chak fwa ke y ap envite de moun, yo envite de moun, pafwa, ki gen yon reprezantasyon o nivo di palman. Se pa par aza ke yo fè l. Paske cette histoire d'inviter nenpòt ki moun, ki a chak fwa yo mande pèp la pou yo pale pou li, pèp la di non m p ap ba w al pale pou mwen. Epi chak deba ki gen, se yo menm ki vin pale, ki yo menm ki vin pote eklèsisman, nou p ap janm sòti nan bagay sa. M bezwen ke radyo bay priyorite o pati politik reprezante o palman ki genyen de bagay a dire tou o non de pèp ki voye yo al reprezante. Non men m dakò avè w depite, w ap fè radyo w, w ap pase radyo w lòd pou yo obeyi a lòd pou yo chwazi ki moun ki pou vin pale nan radyo w ap fè a. Men sa ki pase, men sa ki pase. Depite a se yon nèg ki sou yon pyedestal, e li etidye an Bèljik. Donk gon pwoblèm wi la, Ado, gon pwoblèm pou ateri. Non, non, non. Politik la la, politik ki la. Politik ki la. Depi lè. Non, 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 non. Non, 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 non. Pa fè sa, pa fè sa. Pa fè sa, pa fè sa. Tande, tande, tande. Misye eli. Tande, tande. Lè m di nan yon komin, sa pa vle di, Grandans ki gen 20 tan nan sikonskripsyon. Pou kesyon eli a kounya, se pa danble w di paske w eli, kòmsi w te pase. Eleksyon sot pase la, sot montre la. Eleksyon ki pase la. Donk, si w te byen pase, m byen kontan. Bon, ou te gen, ou te gen pwosè vèbal, ou wè pwoblèm genyen. Nou konnen. Assad gen yon eleksyon nan premye tou, li pa janm vin ak pwosè vèbal yo devan, devan komisyon an. Men, ou konprann sa k pase, divèsyon sa yo pa fè nou rive nan pwen ke nou ap diskite. E j'ai remarqué cette lacune dans l'émission depuis ce matin. Nou pale anpil, men m pa kwè nou pale de sa nou vin pale a. Nou pale de yo, wi. À la lumière Sèlman nou pa pale pou verite. À la lumière des textes. Si nou pa pale, nou pa dakò pou verite pase manda. Pa gen pèsonn moun ki di w pou prezidan Privè rete. Gen yon sèl moun ki gen pouvwa sa a, se Asanble Nasyonal. Non, li pa bezwen asanble pou sa. Bon, epi dezyèmman. Enben, donk, ban m fòmil la. Ou tou di depite a li pa bezwen desann madi. Enben, lòt bagay pral ekri anba. Li pa konstate ke manda. Enben, se asanble, se atravè asanble a ke li pral konstate. Non, men sa w ap di. Ban m konkli, ban m konkli, ban m konkli. Sa w ap di la. Jodi a nou 18 wi. Ban m konkli. Nou 18. Bagay w ap, bagay w ap di bagay ki pase depi 4 jou wi. Se sa. Ban m konkli, ban m konkli. Alò, gon pwolongasyon?